N ap salye tout super abone yo, tout super branche Easy Promo TV yo jounen jodi an la, kote ke nou vin pale w de divès bagay, espesyalman de Wendyy, de Wendyy k ap fè la une nan moman akoz de live li an. So n ap kite w kounye avèk ti kout poz sa la, epi n ap tounen aprè pou n ba w tout detay nèt de A a Z, paske sijè a se yon sijè ki entans, ki anpil, ki gen anpil chalè. So, atache senti w, met granmoun sou w, n ap tounen kounya la. Pa twò lontan, e Wendyy te anonse sou paj Instagram li ke l ap ofri yon live, yon live kote ke l ap retounen sou sèn ankò, li pral pèfòme tout dènye mizik li yo, kote ke tout moun ap ka gade l. Via byè The Plug, The Plug Network, ki se yon ajans, kòmsi, kote moun ka gade fim, ok, kote moun ka gade live tou an menm tan. So, Wendyy te fè pòs la, e sa te kraze peyi an kote ke li te prezante sit lan, li te prezante tout bagay nèt de A a Z kote li pral fè yon live. Men, gen anpil divèsite ki fèt, anpil bagay ki di, anpil moun k ap pale sou sa, anpil moun prè pou ofri tikè, e menm kote pa nou tou n ap ofri 10 tikè. Kote ke moun ap ka jwenn tikè nan men nou pou y al gade live lan tou. Men gen anpil ti bagay ki fèt kote ke moun ap pale anpil, ap di kèt sa k pase konsa. King nan retounen, sa k koz, sa k fèt, sa k di. Whatever mwayen ou genyen, w ap ka achte tikè a. Si w gen moncash, baton chokola. Ou gen kat de kredi, baton chokola. E menm nou menm tou n ap ofri de mwayen kote n ap bay tikè pa nou sou platfòm nou. N ap fè ti konkou, n ap fè ti bagay pou moun ka jwenn tikè a. Bon, sa k te poze pi gwo pwoblèm nan se ke nou konn Carel Pèd trè byen. Carel Pèd se youn nan moun kòmsi ki te gen ti konfli avèk Wendyy sou rezo yo e ti pale anpil te fèt. E anpil moun t ap poze kesyon paske yo remake Carel poste foto a. Li poste l e li anonse ke Wendyy ap live le 23 out. So, ki kesyon w ap poze? Sa k pase? Apa Carel poste foto a, se tout, se kesyon sa anpil moun ap poze. Enben, pou m reponn a kesyon sa, pa bliye ke se biznis k ap fèt. Ok. Nenpòt sa m ta gen ansanm avè w, nenpòt sa k ta di sou mwen ansanm avè w, mezanmi ke gen kòb ki bay, se biznis k ap fèt. Moun ki pwofesyonèl la, l ap travay pou ou kòm sa dwa. Enfo an konn pote pou ou, nou ka remake ke Guy Wewe tou poste, tout moun nèt poste. Men, pandan jou yo la, vin gon bagay ki tonbe sou rezo yo kote ke se Tabou Combo ki gon live, menm lè tou avèk dat Wendyy an. Anpil moun di se bòykotaj k ap fèt, anpil moun di ke so, sa pa sipoze fèt, konpa ap bòykote rap la. Men kounya, ann eseye fè yon ti panse. Èske live Wendyy an ap triyonfe? Èske live li ap fèt an menm tan? Sa k ap gen plis moun? Sa k ap pi bèl? Bon, se kesyon sa. Men, ann pa eseye konpare deja konpa avèk rap. Ann pa eseye mete twòp bagay. Bon, ann fokis sou live Wendyy an pito. Bon, m panse ke live Wendyy an ap yon bon ti bagay, l ap yon bon debi. Èske atis la ap tounen tou nan game nan? Se kesyon k ap poze. Bon, bò kote pa nou, m ap kite nou mete kòmantè nou yo, mete tout sa nou gen pou n di yo, mete tout sa ke nou anvi yo. Bon, pou live Wendyy la, e repetisyon kòmanse fèt, gon ti videyo w ap ka wè la nan vlog la k ap pase, kote gon gitaris ap depoze gita. Poze gita rock sou youn nan mizik Wendyy yo la avèk bon batri byen cho. E w ap ka wè tou ke piblisite an ap pase la kote ke live lan vrèman anonse. E w ap wè tou se yon konpayi ayisyen ki aletranje k ap jere live la. Sa k fè sa? Sa k fè se yon konpayi ayisyen k ap jere live la aletranje? Se akoz ke konpayi sa se yon konpayi ki envesti nan atis la. Selon enfòmasyon ke n genyen, selon de bòn sous, selon sa anpil moun pwòch de konpayi sa di nou, yo fè n konnen ke atis lan, li gon bèl chèk nan men l pou live la. Se pa yon live ki fèt konsa konsa. Se pa yon live kòmsi ou parèt, ou vin gade, oubyen se pa yon live k ap fèt pou 50K, 52K, 60K. Non, se pa yon live pou view. Men se yon live biznis k ap fèt. E ankò tou, se The Plug Network. Pou byen presize, The Plug Network. Byen gade flyers la, w ap wè The Plug Network. W ap wè kote Wendyy pibliye sou Instagram li e l mansyone w ap wè lòt medya tankou Carel Pèt, Guy Wewe pibliye ke yo mansyone The Rock Network. Sa vle di ke se pa yon bagay piti k ap fèt, se bon biznis k ap fèt, bagay ki byen, byen reflechi. Bon, ou imajine w deja, lè sit la te lanse, te gen anviwon 240 mil moun a 400 mil moun ki te vizite l, e 200 mil moun anviwon ki te download aplikasyon an. So, sa deja se yon pakèt afè. So, Wendyy gon fan base anraje, e pa bliye ke Biggie Style pou tèt pa l gen l ap bay 204. Top Son Ti Jezi di l ap bay 201 kat. Kidonk, so, m panse ke Wendyy gen pou l motive, e l ap motive on ta, on ta, on ta de moun. Kounye a, kisa w ap tann nan live la? Bay li nan kòmantè. Kisa w ta renmen atis lan pote? Bay li nan kòmantè. Èske w ta renmen atis la tounen? Bay li nan kòmantè. Enben, so, m ap kite w ak prensipal enfòmasyon sa yo. M ap di w ke toujou abone a chanèl nou, pataje videyo a tout kote ke w jwenn, e an menm tan, n ap di w ret branche pou ti konkou k pral fèt la, paske nou gen kado pou ou, nou gen sipriz, e ke live Wendyy an byen pase. Tchaw tchaw, n ap tounen, ret branche.